Bondye Papa, di yon mo pou nou non Letènèl, di yon mo pou nou non Jezi, o, Papa, o, n ap mouri, wi. Vye kò, vye kò fè m mal depi maten m sou pye. Depi maten m sou pye. Bon, kounya nèg m nan rele m la. Lè w tande y ap rele w konsa, y ap plede rele w. Chak kou yo tonbe nan pwoblèm, rele w pou al ba yo konsèy. Mwen menm se lè m a mouri pou m pa, m a sispann ba yo konsèy paske bon, se granmoun mwen ye. Granmoun toujou ret granmoun. Depi se granmoun ou ye, e gon jan pou w ye. Ou pa ka nenpòt jan sou moun. Depi se granmoun ou ye fò w gon jan pou ye. Depi y ap rele w fò w ale. Depi otrefwa, e zanman m sa ap rele m pa t janm al kote. E kounye a m ap abiye m an seksi pou m al kote yo di a. E kon w wè konsa, li pral di se li ki te ban m vye chemiz sa. Bon vrèman vre m pa ka kont sa. Se li ki te ban mwen. Depi se li ki ba w vye chemiz la, ou pa ka wont di sa non. Men si m pa t di nou sa jodi a se li ki te ban mwen l, nou pa t ap konnen. Men depi avantyè m pa wè misye, m pral kote l kounye a la, pou m gad sa l kite pou mwen menm. Paske depi w gen zanman w ou pa wè l, fò w toujou pase l ti vizit detanzantan pou konn kote l ye. Enben oke, m ale tande, e n ap wè nan lòt semèn k ap vini ankò, lòt semèn pwochen yo k ap vini, m pa konnen konbyen jou m ap fè deyò, men m kapab di, nenpòt lè m vini, m ap fè nou konnen. Nou tande? Enben, oke, mon ami, pase bòn nwit, bòn jounen pou nou menm. Se te yon reyèl plezi m te ansanm avè nou. Dòmi avèk Bondye e pa bliye detanzantan ke n ay sou YouTube la, toujou ban m yon ti like e pa bliye pataje, abòne ansanm avè m. Se yon sèl fason w ka ede m. Toujou bat ke ann mete tèt ansanm. Se yon sèl la ke nou ye. Lè nou mouri, nou pa pral avèk anyen.